dyaspora. Paran renmen dyaspora. N aprann enfo dyaspora. Fanm renmen dyaspora. Nèg renmen dyaspora. Paran renmen dyaspora. N aprann enfo dyaspora. Par une demande d'amis sur Facebook. Bonswa mama. Bonswa. E pa wè m w ap kache? Non, m pa t ap kache non. M jis mete m nan sitiyasyon pou m kapab gade telefòn mwen nan valiz mwen, men kache pou kisa? Ou pa pè ou fè grimas sa nan boul figi m? Sa ye la? Sa ye figi m? Ou gentan jwenn chans w al atakan kounya m menm tande w ansent pou atakan? Men, kòman? Kòman w fè raz konsa menm? Hein? Ou mande m kòman ankò? E kòman w fè gentan rive jiske la ansanm avèk atakan an? Ban m di w, ou panse ke si ou te pran relasyon mwen avè w o serye jounen jodi an e konsa, e konsa finalite t ap fèt? Non, se pa paske m pa t pran l o serye, jis m te eseye fè yon bagay pou m gade kòman si w ap jwe fidelite anvè mwen menm. Men se pa paske m pa t pran l o serye non. Hein? Yo, kòman w santi w devan papa w, devan sosyete a menm, pou bagay raz sa w fè a? Men bon, kisa tout bagay sa yo vle di? Kòman pou kisa tout bagay sa yo? Ou genlè konn yo pa fè m mal? Bon, m pa, m ka konprann yo fè w mal, men aprè tout tan m fin fè, m ap fè chen nan pye w, m ap mande w pale avè m, rele w sou telefòn, m pa t ap nan pale m al lakay ou, m al la, bon, jodi an petèt ou ka wè sa pase konsa. E ou ki fè grimas sa? Poukisa w t al ansanm avèk atakan an? Non, m pa vle di sa, m pa vle reyaji konsa. Ou pa vle m reyaji konsa? Ou menm ki te vle reyaji jan w ap reyaji a, pa vre? Se sa ki fè w byen. Hein? Sa vle di ou te bezwen vin ironize m la ki fè w te rele m la? Non, se pa sa. Jis m ap pase m wè w, se nòmal pou m kanpe w m mande w ki grimas ou fè la. Se lavi. Yow ou raz anpil wi. Konnen sa. Antouka bòn chans. Se mesye Labranche, toujou byen serye, di l ka depanse, san l pa pale franse, tèt manzè gentan vire. Manzè tonbe frete, li jwenn sa l t ap chèche a, kouri kite ansyen mennaj li a k te gentan prezante, vin bay bag pou marye, mezanmi sa sa ye. Fanm renmen dyaspora, nèg renmen dyaspora, paran renmen dyaspora, n ap pran nan fo dyaspora. Fanm renmen dyaspora, nèg renmen dyaspora, paran renmen dyaspora, n ap pran nan fo dyaspora. Tout fanmi zanmi gentan okouran. Nèg la gen pou l antre nan yon ti tan. Anbisyon lajan, foli gran panpan. Fè tout jèn nou yo tounen devagan. Fidelite, sa pa egziste. Imoralite, se l sèl sa k ap bay. Nan yon sosyete, tout bagay yo dezakò. Mezanmi, sa sa ye? Men jou. Wi, Ton Liben, m byen bezwen w. Men mesye Dò, men an pa nan nan bwat la pou nou pale. Non, bon, kòm lakay la tou pre, an nou rive pou n ka fè yon ti chita pou nou ka pale. M pa ka pale nan lari. Pa de pwoblèm, Dò. Enben ok. Mesye Dò, di m non, kòman w ye menm, Dò? Mama! Mesye o! Mama! Wi, Dadi! Ah, pran de chèz pou mwen. Bon mezanmi kot papam soti avèk ton Liben vin la avèl la li byen konnen e tonton pididi wi li vini li vin renouvle bay sa la. Ok. Kòman w ye pitit mwen? Anfòm? Mesye o. Wi. Donk sa ki pase menm donk? Bon nou la pa rapò konn pwoblèm plis. Bon, m tande bagay yo dò, m wè m wè. Ou pa tande bagay yo? Monchè dò, m tande dò. Si m di w m pa tande se pi gwo pechè. M tande. E m konprann sa k fèt la. Ou tande aksyon kriminalite P Diddy fè a? Bon, dò, P Diddy pa fè krim. Epitou, si demwazèl la te sou bagay serye, li pa t ap janm, li Lè l janmè ansent pou atakan. Apa w di miche pa fè krim? Koute non, miche tann gwosè pèlen sa pou mama, gwosè pèlen sa, kòman pou w konnen epi pa t ka pran ladan l? Dò. Depi pèlen tann se tou nòmal wi. Dò m di w sa Dò, si te sou bagay serye pa t janmè ansent pou atakan. Se yn bann bagay sa ki chaje tèt mama nan tire revanj ki fè mama tonbe anba men nèg yo rele atakan wi. Ou wè si se pat pou lanmou Bondye ou wè P Diddy ou tap fè apèl avèk miche, miche tap absan nan mond lan. Dò, m pap pè di w sa Dò. Toutotan m la, P Diddy pa ka gon way. Konnya, konnya m tire revanj sou ou. Dò, Dò. M pa ka vin Si w ap pale m tire revanj sou ou. Gade kòlè fanm Dò. Kòman w te di mesye? Pou m vin lakay ou pou vin mande m dega. Ou wè si nou pa te Pou miche fè gwo tenten sa, ou fanmi miche, ou pa janm foure pye w pou vin kote miche. Mwen vin enève la. Mwen se tonton P Diddy. M pa P Diddy. E tou, si demwazèl la tou, pa demwazèl la, se e kò l ap mache vann nan peyi a. Ou pa vin ansent pou atakan. Ebyen pale byen w ap vin di o wi, o sesi, o toutotan w la. Kòman toutotan w la? Wè kò la tann mwen an. Si m pa te konnen depi. Bon, si w ap fache mwen, si w ap fache mwen mwen. Bon, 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 respekte m tande, respekte m. Si w ap respekte m pèdi baton, respekte m, respekte m tande, respekte m. Epi lage m, epi lage m. Menm gason li pa gen nan li non. M ap fè w respekte m. M ap fè w respekte m, m ap fè w. Bon, sa wi. Sanble w pa tande pale de la. Lakay m te vini fè w met men nan kòlèt mwen. M ap fè w respekte m tande, m ap fè w respekte m. Ap vin fè tenten la, hein, pitit la fanmi an fin fè grimas sa, olye w pale avè m dous, e lè sa w ap vin montre m on toutotan w la, hein, m met men nan gagann ou m wè sa w te ka fè. E gran nèg ou ye. Pou e pat pou manman k te la, m tap fese l atè la m woule anba chaplèt. Pou avwa frekan fanmi ay fè nan lakou a. Dò an lakay move moun. O Bondye! Ou wè dò, m ka mwen m konn ap grit tèt dò. M ay veye a 4 è, m konn a 4 è konn nan jaden. M bay veye. Dò dò an lakay move moun. Pou avwa frekan. Ton Liben. Sa w ka fè la? Che gate sanm. Sa w gen avè l? M rankontre miche nan lari a. Kounya m di mouchè, nou pa ka chita nan lari pou nou pale. Ok m fè miche vini la. Pandan m ap esplike miche, miche ap vin demontre m, oh wi toutotan ke l la, hein, oh, oh m pa ka fè nèspè anyen bagay. Kounya la menm m pa konn sa k pran m, m pap mete men nan kòlèt miche, m kòmanse nan gade m wè ti kou miche di tap pase anlè. Oh non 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 humm. Men papa mi pa ka vin lakay Ti kou l di tap pase anlè lè m wè sa m di bon m pap fè sa sitou m wè misye sanble l pa byen manje. Wè nan ki sitiyasyon ou mete m humm. Nan pa ka reflechi. Nan pa ka tann, ou pa gen pasyans. Si w te gen pasyans, jounen jodi a, se pa ou ki ta mete m nan sitiyasyon sa. M pa gen anwo, m pa gen anba. Kounye a, piske w pa ka reflechi, kounye a m pral pran swen w, m pral pran swen pitit ou. Epi pitit la, yon pitit gang, yon pitit chimè, yon pitit tafyatè. Humm franchman mama ou gate fanmiy lan. Ak kisa? Ou gate gen de ras moun mama ou frekante franchman menm mache kounya m paka mache menm mache hein map mache yo di eyy me bòpè gang lan me bòkè me bòpè tafyatè a m santi m wont bèl timoun tankou. M sonje lè m ap fè w e pa de redi m redi m souke m souke manman w byen souke ayayay men rezilta m redi m pote chay sou tèt an m pou m fè edikasyon men sa ke w pote ban mwen. M dakò avè w. Men sa w pote ban mwen oh oh. Humm men sa pote banm. Nana di poum manje m pral pran swen w pral pran swen pitit ank. Kilè dom ap repoze. Bourik la fè ti bourik la poul ka repoze. Men ou menm, ou pa reflechi. Kounye a ou fè m pa janm ka repoze. Leswa m pa ka gen dòmi, m ap panse kisa m pral ba w. Kilè m ap soulaje? Ebyen, èske lavi fini pou mwen? Kilè m ap repoze? M dòmi, m dòmi ta, m leve bonè. Kilè? Se lè pou t ap travay pou w te di, Dadi vin pran ti manje, Dadi vin dòmi, Dadi, Dadi, Dadi. Mwen santi m poze, m santi m pa byen. Ou mèt chita pou w pran wi. Bagay la fè m mal. Bagay la fè m mal. Monchè P Diddy, ou konnen ou pa gen papa, pa vre? Wi, m konnen sa. Ou konnen ou pa gen manman, se mwen ki tout pou ou. Wi, tonton. Apa talè m ap pase anba, m jwenn avèk Dò, li pran m, nèg lakay li, nèg pa li. Dò di mwen tann pyèj pou pitit fi l la. M te konn bèy sa yo, men m pa t konn bagay ki bèy pyèj sa. Ou renmen pitit moun yo, ou pa sipoze ap tann pyèj. Ou fè Dò nève ansanm avè m. Sa w wè sa w fè a, li bèl, men li pa joli. Men tonton, ou pa t bezwen al pase lakay li, bon w te deja konn tout bagay yo tonton. Si, men sa k pi rèd la ankò, m lòt bò ansanm avè Dò. Dò tèlman nève, Dò pran m nan lestomak. M pran misye, m sekwe l de bò. Ou konn ki nèg ki tonton w lan. M sekwe Dò de bò. Bon si vwazen nan pa t vini, m ta fout touye l. Ah misye mete men nan kou. Bon m di w Dò, m di w si vwazinay pa vini m ta fout touye Dò lòtbò a. M pran Dò la, m sekwe Dò. Dò vin kenbe m la vwa. M te gen baton men m pase baton nan pou li. M sekwe Dò. Men, P Diddy pa janm fè m bagay sa ankò. Pou jan m konnen w se yon ti nèg ki trè saj. Lè m tande yo di m se ou menm ki fè koulè bagay sa anba, mwen m sezi. E kijan w fè kite bagay sa rive w menm? Ou konnen nan pale ak zanmi yo jis map di yo m ta renmen pou m konnen si mennaj mwen fidèl yo banm konsèy epi m al kote yo e nan bay konsèy. M ta swete w pran sa kòm leson pou mete yo an pratik lè w bezwen konsèy. Chache yon granmoun, al jwenn granmoun nan w mande l konsèy e l ap di w men sa k bon men sa k pa bon. Sa gentan pase tonton, nan bay sa vag. Mesye, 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 mesye. Mwen dakò sa. Mèsi. Se tout sa yo ki koz mwen pa ka konsole. Menm dlo pa gou nan bouch mwen e m pa ka konsome. Pitit il Ou ale vre bebe, franchman w ta touye m tou. M ekri non w nan kè m epi sou po m tatouwe l tou. Ou ale baby, franchman w ta touye m tou. M ekri non w sou kè m epi sou po m tatouwe l tou. Ou ale, franchman m santi m twomatize. Ou ale. Ou te vini? Wi, m vini depi talè a wi. E vre? Ou te fè sonografi a? Mezanmi papa m, sonografi, sonografi. Kisa w ap fè? Yon ti fi. Kounye a, ou pral fè yon ti atakin. Kounye a, ou pral fè yon ti atakin, ou pa gentan chèche ti rad pou atakin. Chak jou ou leve, m ap ba w manje, m ap depanse kòb tanzantan. Ou santi w mal alèz, m ba w kòb pou al wè doktè. Ya vre? Wi. Sa vle di, mwen sèl an ki nan konba. M pa gen moun, menm nèg yo di atakan an, bon, kòm te misye te gentan ale, bon m pa bezwen on goud nan men misye pa rapò aksyon misye fè. M rele misye, malgre nou chita pale, misye rale zam sou mwen menm. Bon, mwen menm m pap chita ansanm avè l. Si m pap chita ansanm avè misye, bon m pa bezwen on goud. M pral fè travay mwen. Sèl bagay, pa pran on goud nan men misye. Mwen menm, m ap mande, m bezwen, mwen bon, mwen menm m ap okipe w. M ap fè tout sa k nesesè, sa k depan de mwen menm pou m ede w ansanm avèk bebe a. Wi. Ou tande? Wi. Ayayay. Ebyen, kòm w fatige, kouche kouche w, mwen menm m pral regle yon bagay. Wi, dadi. Ou tande? Wi. Donk, ou te manje? Non. Sa w manje? M pa grangou non. Ok. Ebyen, talè, tande. Yo, m pa p ba w manti, men m tèlman gen zen sou Instagram sa piti. E la m dòmi, la m leve, la m manje, la m bwè frè. Oh, se vre men, ban m zen men. M pa p ba w manti, tèlman gen zen, zen sou zen, zen sou zen, m konn zen an! Sa k tonbe? Talè m pral ba w bagay frè m, m pral ba w bagay. Oh! Media ap vini papa. Oh, gade misye. Si l pa vin bay, li vin pran. Li vin pran kanmenm. Ah, pral gen zen papa. Gen zen papa. Media pral lage nan men nou la. Antouka Media vin met nan bòl mwen. Vin mete, m ap tann ou. Oh. M ret bèbè. Ou konnen depi m tcheke nou la gen bagay. Oh, sa k gen menm, sa k tonbe. Zen menm. Sa k gen menm. Yo, nou la nou sa k tonbe depi m tcheke nou la, si m pa pote, fò m vin chèche, m vin chèche. Ebyen m garanti w nou pa gen pou n ba w, ou pral ban nou wi. Nou pral ban nou. Ban nou zen. Ah bon nou konn zen an deja. Oh, sa l ye la? Nou konn zen papa. Non. Nou pa tande si mama ansent. Mama ansent. Mama ansent. Oh, si l ansent pou P Diddy kanmenm? P Diddy, P Diddy nan kaka. Oh! Bato a fè nofraj. Atakan, atakan menn. Atakan, e pa nimewo 10 la? Byen atake, gòl je, gòl a men, tout se gòl. Bèl jwè, bèl jwè. Èske mwen te renmen atakan menm? Monchè, just yon misyon k ap akonpli menn, atakan avèk mama epi atakan bay mama. Banm di w, gon grenn bagay yo toujou di, gon grenn bagay granmoun yo toujou di, atakan kaka nan pwèl li. Oh! Non, Media son bagay, kòman ou fè konn bagay sa? Non, ou konnen mwen menm, e pou sa yo rele m Media. Kòman sa k pase? E P Diddy menm, kòman misye pase la? Ah, P Diddy nan kaka. Yo, m te wè sa pou P Diddy wi frè m. P Diddy son ti nèg tou piti, menm wotè l menm. Yo, tande, tande. P Diddy gon mòd ap met ti chemiz, ap fè ti Pa fè sa, mesye, tande, tande. Chak nèg gen stil pa yo. Ah non, monchè. Epi tou, kit nèg la gwo nèg, li piti, nèg la ka gen gwo fanm menn. Yo, ou genlè pa wè fanm nan men. Men sa, atakan pa konn bay sa. Men m pa p ba nou manti, mesye, fò n fè tripotay, mesye, manzè fò. Oh! Nan manzè, si P Diddy pa t patnè m, papa, m pa p ba w manti. Yo. M t ap gentan chata. Fanm nan ap mache menn, fanm. Dèyè l ap di banm menn, m ap peye menn. Met bal sou ou, frè. Met bal? Wi. Poukisa la? Men ou pa konn sa k atakan. Bon menm P Diddy si ranse l ap pran bal. Ah monchè. Sa vle di atakan foutbolè l bandi tou? Ah. An djòlè m ap ban nou. Antouka lojik sa l rete antre misye a P Diddy yo gen fanm pou yo de. Yo gen fanm pou yo de. Bon ki konsa si P Diddy pa patnè w ou t ap chip tou. Ok antouka menn. Pa gen danje. Men yo, yo avèk atakan papa. Pou nou n ap tann ou. N ap boule bwa, nou poko ap fè chabon. Nou pa nan chabon menm frè m. N ap fè sann. Bonjou P Diddy. Bonjou. Kòman w ye, w anfòm? Bon, nèg anfòm wi. Bon pitit, sa w fè konsa? Jisteman, jan w wè bagay yo pase a e konsa, sof ke nou pa wè, nou pa ka pale, men e konsa bagay yo arive pase. M pa panse e sa w panse a, m pa panse l rive jiske la non. Lè w ap viv avèk yon moun, fò w aprann fè l konfyans. M pa wè rezon pou w t al oblije tann pyèj pou Mama. Kounye a gade nan pwoblèm nou mete tèt nou. Ou nan pwoblèm, Mama nan pwoblèm. Malgre sitiyasyon pa Mama a pi grav, men m pa t atann ou t ap fè yon bagay konsa. Jis se paske nan moman m konn ap pale ansanm avè l epi jis m wè l poko vle konprann mwen, m te vle montre, gade pou m wè reyèlman èske l ap ka pran pasyans pou mwen, èske l ap ka tann mwen, paske bagay yo gen pou bon yon lè, ou konprann. Wi, m konnen yo gen pou bon yon lè, men ou pa oblije tante moun nan, paske ou konnen nan ki peyi n ap viv, ou pa t sipoze fè sa. M fè sa tou, petèt m pa t atann ke sa. Sa fè m mal tou. M pa t atann ke konsa sa t ap. Nòmal pitit ou si de sa byen. Ba eseye. Bon, tout okontrè, si l pa t gentan al rive jis lwen konsa ansanm ak atakan, m t ap menm marye ansanm avè l. Pase dyaspora pa t gentan pran, m t ap jis ap pale avè l nan kote moral li, men malerezman. Waw! Sa vrèman dwòl. Antouka, m swete a lavni w ap pran nòt, ou p ap poze jan de aksyon sa ankò. Men pou mwen menm, m pa nan kesyon bagay Mama ankò paske Mama fè twòp grimas, m pa t atann Mama ta prale jis lwen konsa. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m ap jis antre la paske m pral fè yon koze, n ap pale. Ebyen ok, dakò. M kontan wè w. Dakò. Dakò. Kèt mesye. A koulin nan fin defile nèt. A fò m ta bay file machandiz la la wi. An pasan, m bay bèl manman yon bri la. Bèl manman sa k gen la? M pa tande w menm non. Kòman y ye la? A fò ta tcheke m wi. Kòman sa? W ap tcheke m pase m bezwen w. Byen okontrè menm, papa m di m piga m pran anyen nan men w, e sesi pou m remèt ou. Menm kòb ou te ban mwen an, ou wè m pa janm di papa m sa, m ap remèt ou l. Kòman sa? Papa w p ap dakò? A, m ap tann ou. Tcheke m pita. Wi, m ap jis remèt ou kòb ou. Paske l di m piga m pran anyen nan men w e li nan pale avè w. W ap di la a? M bezwen bay pitit mwen jarèt w ap vin di papa w p ap dakò. Ki bay lakyèl de papa w ap pale la? An w p ap vini? Ban m di w yon bagay. Ou wè lè m kwaze ansanm avè w? Swa m pran w m vin lakay mwen ansanm avè w, oubyen sa m ap fè a m tou fè l avè w, tande. Humm, w ap jwenn mwen nan lari w ap pran m. Ou tande sa m di w la? Enben oke. Dakò, pa gen pwoblèm. Afè rans. Pafwa. Kyèt. Manzè gentan gate sanm la wi men. Si telefòn nan te. Si manzè pa t ansent m t ap frape men m nan tèt manzè wi men. Shit. Ekoute m met tèt mwen, lòt la di w kounya si w pa vle al lakay li pou l al ba w jarèt, w ap sèlman gade ou wè li pèse oubyen li pran w pou l al kay pitit al la li te fè a. S. Lanmou dous nego tankou son sikatris Lè w redi l li vin sou ou tankou son fil lastik Paran pa konn afè nou menm sikatris Dèfwa m met ajenou nan pye l menm si l pa Kris M konn sèlman gade l nan je m konn santi m Pou li m panse m te biyè vèt poutan m pa t yon santim Se nan plas mwen pou ta ye pou ta wè kòman m santi m Dèfwa nan ti pwomenad nou li plwaye men l nan senti m. M dwe degaje m mwen prale. M pa wè dò. M pa konn sa m fè mwen prale kanmenm. Fanm sa sèvi m demon nan nanm mwen pa ka priye Si l se fig mi ebyen pou li se makak li m ye Se tout sa yo ki koz mwen pa ka konsole menm dlo pa gou nan bouch mwen e m pa ka konsome Pitit il est Ou ale vre bebe, franchman ou ta touye m tou M ekri non w nan kè m epi sou po m tatouwe l tou Ou ale baby, franchman ou ta touye m tou M ekri non w sou kè m epi sou po m tatouwe l tou Ou ale, franchman m santi m twomatize Ou ale, m sonje w. Dada, respè ou tout fè sa. Men twoup dò travay anpil wi. Ankadreman ke yo pa jwenn. Michel tire revanch, hein, tout sa nan bèl. Tande Lik la. Pa tande Lik. Sa k pase a? An m gade si m ka jwenn misye. Yeah. Konsa toujou kite telefòn li sone anpil la pa pou l pick up man. Yeah. Alo Lik. Sa fèt? Ah, nou pa tande nou papa, kòman bagay yo ye hein? Monchè nou anfòm menn. P Diddy ah Monchè chak fwa ou pale m de P Diddy se nève se nève ou nève m menn. Ah P Diddy nèg konsa menn m paka nan pale ansanm avè l menn. Ah Monchè ou wè tout sakrifis mwen fè hein mwen soti Pòtoprens mwen antre Pòdepè hein pou m vin planifye ansanm avèk misye pou nou wè kòman nou te kapab jwenn yon solisyon avèk mennaj li menn. Ou wè, yo toujou di depi se sèvis w ap rann moun, donk se chagren aprè. Ou wè ou wè misye pa t ka, ou wè ou pa t janm tande misye a, se kè misye pa t genyen menn. Ou konprann? Misye panse e pran ou t ap pran fi a nèt, men e kè, misye toujou gen yon lanmou pou fi a menn. Ou wè sa k pi rèd la menn, fi a ansent pou atakan menn. Demwazèl la ansent? Sa w ap di konsa a? Pou yon vakabon gang? Atakan bandi ki te bare w la menn. Pandansetan demwazèl la t ansanm avèk P Diddy a wi. Wi. Ah misye pèdi fanm lan nèt monchè. Sa w di pat nèg ki te manke touye m nan wi menn. Waw. Ou fè m sezi menn. M pa ka. Oh, misye rale zam sou mwen menn, m manke pèdi lavi m wi menn. Chet! Pa kon fanm anraje menn. Li just fon deal a misye menn epi kounye a li antre nan relasyon a misye konsa menn. Misye ansent li. Ah, demwazèl la pat ka avèk misye menm. Ah, misye kot ti jwèt mwen jwe la pou m te gentan gen demwazèl la? Humm, kot ti bagay, pandansetan ou gen 5 ans, se pa 5 jou menm, ou gen 5 ans avèk misye menm. Kot ti bagay pou m te fè la pou te gentan nye misye, pou m te gentan kite l? Epi tou ban m di w, P Diddy menm pa t gen kè a. Malgre P Diddy fè m fè bagay la, men P Diddy pa gen kè a menm. Bon, si misye pa t bwòdè pa m, mwen te ka kouche demwazèl la. Mwen t ap gentan bay plezi. Bon, w konnen nèg pa vakabon. Epi, mwen te gentan met nan tèt mwen, a nenpòt kèl moman, relasyon an ka retounen. Gen kèk bagay m pa t eseye. Oh, sa pa t vin nan lide m. Men, si m te vakabon, monchè, mwen t ap gentan rive lwen ansanm avèk demwazèl la. Bon, antouka, monchè, sa fè m mal pou P Diddy. Monchè, m kontan tande w, frè m. Ou konnen, fò m di w kòman bagay yo ye, men. Yeah, e pa gen pwoblèm non. Mwen kontan tande w. Ok, bye. Yeah. Mezanmi! Se kounya P Diddy nan pwoblèm. Si, m panse misye te konn bagay yo deja. Demwazèl la anraje misye. Gen 5 an ansanm avèk misye. Humm. Ou ka pale, ou konnen patwon ap tann mwen paske ou konnen mwen k ouvè. Ale non, ale non. Pa gen pwoblèm non. Fò tounen banm vizit ankò wi. Non, ou konn bagay, ou konnen gen veyikil la. M gen 2 poul kap grandi la, map tou kite yo pou ou wi. Enben pa gen pwoblèm. Ok. Kite yo pati. Ala balèz. Yo, yo, fè jounen an nap bras la men. Moman e moman pou nèg al chèche yon kote ou repoze ye wi dò. Ou mèt ale, m gon kote m bay pase la, ou mèt ale, nap kwaze demen. Enben pa gen pwoblèm non. Enben pa gen cho non. Map tann ou bonè. Yeah. E, bon, ou poko ban mwen yon ti bagay men. Ah monchè, nap pale demen monchè. Pa gen pwoblèm. Enben poze. Se pou. Anfòm wi? Yeah. Enben ok big. Ou twò hot pou mwen papa. Non ou konnen. Ah pa gen bay sa non men. M pa konnen m ba nou bay. Bagay yo pa fonksyone konsa men. Ah. Lanati vire lanvè. Se tankou m te dan lespas, pa sou latè. Nan se m se lò, fè kè m bat fò. Vle kenbe men w, pou mwen mennen w paske m renmen. Kòman aktivite yo ye? Anfòm. Tout bagay anfòm? Wi. Alò mwen eskize w paske m pran paw sou wout. Men ok, anfèt, m panse m pa ka nan kache w ni nan sere w. M jis santi m gen santiman pou ou. Santiman de kisa? Bon, mwen jis renmen w, m pa ka nan kache w, fò m di sa. Renmen? Pa di m sa k pase ak manman w ta vle l pase rive pou mwen tou? Non, se pa sa. Jis si m renmen w, se nòmal. M di w deja, konnen mwen menm ak mama nou pa ansanm. Renmen? Poukisa e konsa w chwazi? Bon, m gen yon moun k ap tann mwen, e sa k fè m pa tèlman ka rete. W ap panse pou li? Bon. M te ka toujou renmen w, men pou sa k pase ou menm ak mama a, m pa kwè m ka konsa. Pou dat m te la a, epi P Diddy pa t janm renmen m, kounye a la a, li ta gon santiman pou mwen, ou t ap ri m. Chaje mesye. Apa bagay sa fin avili m nèt mesye. Gad on koze. Lavi an pa mande pou prese, mache a pa tòti. Ki va lantman, ye, arive sireman. Si lavi a s on fè, ebyen nego, atire l sireman. Asireman, se lapriyè ki ka chase l, menm si l demon, menm si demon anbarase ak bouch ou pouse l sou do non. Menm ke yon fwa bato w tonbe ala deriv vre. Pa kriye met ajenou priye Allah ap delivre w nigga what. Ou dwe rete fèm devan obstak yo. Pou w pa releve w lè w pran gwo tak yo. Jere moral ou e nan figi w fè m pa wè tak dlo. Afwonte lavi a jan l vini non pa ka blo. Ou dwe rete fèm devan obstak yo.